aktè yo pa chanje. Aktè yo ret, li vin pi difisil, men aktè yo pa chanje. E se de aktè pandan 4 an pa m yo ki te toujou la, men ki pa t gen nivo sa a. Lè m ap pale, m ap pale de moun a zam, moun yo rele bandi yo. Mwen, m pa rele yo konsa. Poukisa? Se bandi yo ye. Ou gen dwa chwazi di sa ou men mwen, m pa rele yo konsa paske mwen menm, m rele, paske m te toujou konnen yo, nan, e konn wè yo tout kote. Paske pa bliye se majistra Pòtoprens mwen te ye. Mwen te konn tout kote, mwen te konn bay sèvis kèlkeswa kote a. Nou potko gen zòn sa yo moun yo ap rele zòn de non dwa, bagay ke nou pa gen dwa sipoze di zòn de non dwa paske se nan peyi a li ye, se nou menm ki pou degaje nou fè e mennen Leta a tout kote sa yo. Gen obstak la tou. Obstak de bandi yo ki kanpe anba. Byen kote moun pa rele yo bandi. Bon, mwen menm m pa itilize mo sa a paske se pral yon deba tèt chaje. M pa itilize l, mwen m pa anpeche w di sa non men. Ou gen dwa di sa, mwen menm m pa itilize l. Se konsa mwen menm mwen panse ke gen anpil, nou pral rele, si nou kontinye ap fè sa, nou pral rele anpil ti jèn bandi nan dènye, si n pa gentan, si n pa frennen sa k ap rive la. Nou pral rele tout jenerasyon ki gen, tout timoun ki gen de 12 a 18 an, paske yo pa gen modèl. Fò nou kòmanse konstwi lòt modèl dabò, epi pou nou chwazi kiyès ki bandi yo ou pa. Paske kounye an, zam nan aksesib a tout moun. Fò nou kòmanse rezoud pwoblèm sa yo dabò. Fò nou koupe wout yo. Lè m ap pale wout yo, e pa wout, jan m di l la non, fò n koupe wout bal k ap rantre yo, zam k ap rantre yo. Epi lè sa, moun ki chwazi kontinye fè l yo, e lè sa nou ka rele l, paske kounye an la, se konsa ti jèn yo viv, se konsa yo manje, se konsa yo fè tout bagay, paske A wi, men yo vin gon pakèt moun yo anpeche viv yo menm. Oh, pa gen dout. M kwè sa. Yo vin gon pakèt moun yo anpeche viv. M si de sa. M si ke gon pakèt moun yo anpeche viv, men gon pakèt moun tou ki te la, ki pa t janm voye yon je tou sou kalite de vi moun nan peyi a. E ki pèm, se pa jodi a non, li pa, se pa yon grenn kou non. Byen si se kounye a yo met zam nan men yo, men li te deja egziste. Twou k separe moun ki ka manje yo a moun ki pa ka manje yo twò gwo, fò n kòmanse fèmen l, epi lè sa a na konn sa n ap fè. Paske li, ou konnen m konn vil la byen, Roody. Ou konn se pa nèg Kanapevè m ye, men pa gen kote m pa janm, m toujou tout kote. So, lè w rive nan de katye pou w wè kochon ap aprann timoun mache, epi nou pa janm di anyen pandan tout tan n ap viv la. Ou panse se sa ki eklate nan figi nou la? Yeah. Sa a se li ki eklate nan figi nou an, moun itilize yo. Lè l eklate, moun kontinye itilize yo pou fè yo vin pi gwo. Epi kounye an, yo menm, yo pyeje pwòp tèt yo. Ou konn dosye sa pa fasil. Non, li pa fasil ditou, men li pa enposib, paske depi gen moun, depi gen moun k ap reflechi, tout bagay posib.